Royal. Mwen salye pèp ayisyen an. Mwen salye popilasyon Grandans lan d'une manière particulière. Nou lan yon moman ekstrèmeman difisil peyi a ap travèse depi anviwon 5 an. Depi 10 an pa janm gen eleksyon. Sitiyasyon an vin pi twoublant depi aprè lasasina prezidan Jovenel Moïse. E tout moun te gen yon atant, yo panse ke sitiyasyon an pral amelyore. Malerezman, c'est le contraire qui est fait. Prezidan Jovenel Moïse mouri, li mèt fen a sistèm demokratik peyi a te genyen ki te anbriyonè. Malerezman ke yo pa ka òganize eleksyon, yo pa vle òganize eleksyon petèt par méchanceté des uns et la trahison des autres. Nous autres, en tant que leaders responsables, nou pwone pou genyen des élections sérieuses ki òganize anndan peyi a dans le plus bref délai. Sepandan, pou òganize des élections dans le plus bref délai, la population attend quelque chose. Elle attend que sekirite, yo, responsab yo ba l sekirite. Wa imajine w ke 4 depatman koupe de la République, nou kapab di, le Grand Sud, la Grand'Anse, les Nippes, le Sud et Sud-Est. Sa yo koupe avèk la Grand'Anse, sa yo koupe avèk kapital la, ki kreye yon pwoblèm majè. Wa imajine w ke kote ke Latibonit bloke, 80 pousan nan lwès la la bloke. Mentnan, pou reyalize des élections, il faut ke nou gen sekirite. Nou prè pou nou ale aux élections, men sepandan, des élections sérieuses, crédibles, e pou gen des élections sérieuses, honnêtes et crédibles, il faut ke gon, au départ, il faut ke responsab yo bay sekirite nan peyi a. Retabli sekirite, retabli lotorite de Leta nan peyi a, pou kandida yo kapab gen konfyans, paske eleksyon ap òganize pou la popilasyon, les partis politiques et les candidats. Si popilasyon an pa an konfyans, si kandida yo pa an konfyans, pati politik yo pa an konfyans, tout pawòl eleksyon moun ap pale, se nad marinad, kòm pastè Riché ta di, se du pipi chat ke li ye. Men, atant popilasyon an, se kreye kondisyon ke nou ale o eleksyon. Nou, antanke lidè, nou vle ale o eleksyon. Se sèl eleksyon ki kapab retire nou sa nou ye la. Tout nèg ou wè k ap pale la, se ti afè nan ti konbin ke w ye pou yo pwolonje la tranzisyon. Nou vle ale o eleksyon, men sepandan, se eleksyon kote ke nou ap gen garanti k ap òganize san paspouki, k ap òganize pou popilasyon an kapab genyen konfyans an li menm e nan otorite yo, pou yo renouvle estrikti politik ki la pou n soti nan tranzisyon entèminab sa la. Ok, yon revokasyon, tankou Jacques Adair, ke yo revoke nan tèt lapolis la, ki te gen yon travay serye ke li menm li t ap fè, antanke avoka, kòman ou wè afè aspè sekirite a pa rapò avèk revokasyon direktè Jacques Adair? Sensèman, lan atant pa m, lè m tande yo nome Jacques Adair kòm direktè depatmantal Lwès, popilasyon Gran Sid la te bat bravo, popilasyon Grandans la te bat bravo an patikilye. Mwen menm antanke lidè, mwen te bat bravo. E nou wè misye te byen derape. Men sepandan ke pozisyon Jacques Adair semblerait pa ale lan ajanda politik nèg isi ki kwè lan tranzisyon sèlman. M pa wè rezon pou yo revoke Jacques Adair. Ou pa fè chanjman nan yon ekip k ap ganye, yon ekip k ap mennen. Ou fè nan yon ekip, ou fè chanjman nan yon ekip ki defekte. Men Jacques Adair, sensèman, li stabilize. 1, li gen konfyans nan popilasyon, li te gen konfyans nan popilasyon an. Popilasyon an te gen konfyans nan li. E nou kwè ke nou t ap rive yon kote avèk Jacques Adair, malerezman, se la ki vin bay tout enkyetid kote ke nou zòt antanke lidè, nou pa wè kote elektè nou yo pral pase, nou pa wè kote mandan nou yo pral pase pou yo soti lan Lwès, pou yo desann nan Grandans, pou ke yo vini ranpli devwa sivik yo, paske yo gen menm dwa avèk tout moun. Se majorite moun Grandans, nan tout komin Grandans, se Pòtoprens yo ravitaye. Pi fò ladan yo bloke. Malgre sitiyasyon ensekirite a, yo bloke a Pòtoprens. Mentnan, espwa n te genyen se avèk Jacques Adair. A Jacques Adair n'est plus à la direction départementale de l'Ouest. Ebyen, mentnan, tout espwa pou nou est perdu. Pou moun yo montre nou ke espwa yo pa pèdi, omwen fò ke yo leve pou yo menm jan Jacques Adair t ap leve pou yo, pou yo te bouche wout Grandans la. Pèp la bezwen al lakay li. Ou menm, etanke lidè Grandans, ki relativite ou menm pa rapò avèk travay ou menm ou kòmanse reyalize nan sektè Grandans lan? Monchè, mwen gen 25 an m ap mennen yon batay sosyo politik nan depatman Grandans. Mwen se pwofesè nan diferan lise e kolèj de la du département de la Grand'Anse. Mwen patisipe nan tout aktivite sosyal ke moun yo ap fè. Mwen evre nan lè aktivite dwa imen. Men se si ke yon evantyèl chwa popilasyon pral fè, l ap pase dirèkteman vè nou. Bon, gen yon lidè nan Grandans ke nou konnen trè byen, ki se Guy Philippe. Kòman ou wè aspè politik, batay ki gen, ou menm pandan ou pral lòt bò a, pa rapò avèk Guy Philippe? Guy Philippe se yon lidè ki gen yon vizyon, ki aspire vè le développement de la Grand'Anse et vers le développement du pays. Nou zòt, nou gen se yon lidè ki aspire vers le développement du pays. Men sepandan, antan ke lidè, nou gen pwen de komen nou e nou gen pwen de divèjans. E Guy Philippe vle ale vè sa nou rele yon revolisyon. E anpil patizan yo kwè nan sa, anpil kwè nan sa. Nouzòt, konjonkti la, pou mwen, li pa pwopis a yon revolisyon. Nouzòt, nou konnen ke pou machin nan mache, il fo ke tout kondisyon yo reyini, fòk gen gaz e ot. Nouzòt, nou kwè nan sistèm demokratik la, nou prale vè lèzeleksyon, n ap tann lèzeleksyon pou ke nou chanje estrikti politik peze souse sa a, ke se li menm ki kapab apwopriye a nou. Si w gen yon mesaj pou w voye bay popilasyon Grandans lan, se ki mesaj li ye? Menm jan Moyiz te akonpaye pèp lan pou ke l rive a Kanaran, nouzòt, nou prè pou n pran baton pelerinaj nou, pou n akonpaye pèp la vè la stabilité politique de ce pays, paske nouzòt nou pa vyolan. Lè popilasyon an tou l ap tann moun ki kapab defann sè enterè. E lan defann sè enterè, nou rete kwè ke l'homme qu'il faut cette fois-ci sera à la place qu'il faut, e yo di l sou vant vwa, e sou rezo sosyo yo pale l, e lan lekòl yo, yo pale l, lan legliz yo, yo pale l, lan tanp vodou yo, yo pale l, e tout kote ke yo pase, e bagay la se yon kesyon de l'homme qu'il faut qui sera à la place qu'il faut, et ce choix est irréversible pour le département de la Grand'Anse. Mèsi.